ekip mwen. Monkonpè m. Ou fè l. M pa bezwen konnen si se vre, si se pa vre, men la n rive twò lwen. M pa bezwen konn si se vre, si se pa vre, m pa kè, men li lè li tan pou n kòmanse respekte medam yo. Medam chantez nou yo, atis nou yo, li lè li tan pou n respekte yo. M pa bezwen konnen w konn ap bay ou fè mizik, bay w ap kaka, whatever, k ap mache, m pa gen pwoblèm. Defann afè w. Defann afè w. Men w wè kaka w voye a la, se pa nan bis la l kenbe w, se paske se nan etchèma la l kenbe w la. W ap fout desann kaka w di la. Li lè li tan pou n respekte Rutshelle paske li bezwen konnen sa w ap regle. Li lè li tan pou n bay medam yo k ap pwodui, k ap travay, respè sa. Depi nou pale kaka. Depi nou gen foli pale kaka, nou just rale non atis fanm yo, nou pale kaka. Nou ta entèl, nou ta entèl, nou ta entèl. M pa bezwen konn Dimilòm 24 è. E lè w wè e lè w lage nan mouda w, lè w lage nan mouda w pou de bon. Mwen bay Dimilòm 24 è pou l korije kaka l voye a la. Paske la e pa nan bis la kaka kenbe l. Un peu de respect pou atis yo la. Kaka bòz ou bezwen fè a, se bòz ou bezwen fè? Korije l 24 è. Wè sou platfòm mon konpè m li ye, ekip mwen. Youn nan dirijan Atòn Alèz. M poko pale a Fredly. Dimilòm ba w 24 è pou korije kaka w voye a la. Ok, e m fin pale. Dimilòm e baz mwen ye, nou pale deja. Wè, kaka foli bòz ou bezwen fè sou Rutshelle la la, m pa dakò l mwen menm. Paske menm sa w ka fè pou sou Rutshelle la la, ou ka fè l avèk Nadia Faubert, w ap fè l avèk Anie Alerte, nenpòt moun pral fè menm kaka a, yo ka fè l avèk Felicia, yo ka fè l ansanm avèk Bedjine, yo ka fè l ansanm avèk Melessing, yo ka fè l avèk tout medam yo. Depi nou bezwen pale yon kaka, nou rale medam yo, nou te nou te dis, nou te dat, nou te plumen, nou ta entèl. Just paske n gen foli fè buzz, kòm se bon jèn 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 jan konsa. Gon ti respè pou atis fanm yo. Mwen ba w 24 è, Dimilòm e Lewa. M ba w 24 èdtan. Se pou sa m prefere pase anba tè. Ou p ap janm ka antre yon kote pou jwe. E m serye. Mèsi, m ale.